Bonjou, bonswa tout fanatik Projects pou Audio. E sa pral depann nan lè ke n ap swiv chanèl la. Ebyen, m salye nou nan fason sa. Jodi a ke bon jan nouvèl la tonbe, nouvèl tout Ayisyen t ap tann, nouvèl ke Ayisyen ta swete ki reyalite. Ebyen, nouvèl la fenk tonbe. Ou menm ki ta vle ale nan peyi Brezil, li trè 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 fasil kounye a. Depi ou gen viza, pe enpòt viza w ekspire, nou prale ba w dat sa pou ke ou make l. Rale ti papye w, rale bay ajanda w, gade make dat sa, make l, make l. Men avan nou antre nan tout detay yo, pa bliye pou ke ou abòne avèk chanèl la, toujou sonje aktive ti klòch notifikasyon an pou retire l sou pèsonalize. Mete l sou tout konsa depi nou lage yon enfòmasyon mezanmi n ap jwenn li san pwoblèm. Degaje nou, rele fanmi nou, rele zanmi nou, oubyen si se ti mennaj la k ap rantre nou nan peyi Brezil, ebyen fè l jwenn dat sa, paske dat la li limite, pa gen anpil tan ke y ap pran avèk pwosesis sa, pou ke moun ki ta vle rantre nan peyi Brezil, nou konnen gen anpil konpatriyòt nou yo ki pran nan peyi lòk ki rive nan kowonaviris, yo te gen gwo, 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 gwo difikilte pou yo te kapab vwayaje ale nan peyi Brezil. Ebyen, enfòmasyon sa a li fenk tonbe, nou te aske jan n te di w nan kòmansman videyo a pou ke nou te pataje l ansanm avèk ou, paske nou konnen ki foli nou genyen, ki jan ke nou menm nou ta renmen wè nou nan yon lòt peyi pou n ap fè foto, voye bay ti zanmi, tou sela. Ebyen, make dat sa mezanmi, li pa lòt ke 10 desanm 2020. Èske n tande? Gade, 10 desanm 2020 an la ap kòmanse gen vòl pou tout Ayisyen ki gen viza yo ki ekspire, tande byen, viza ki ekspire avèk viza ki pako ekspire. Ebyen, nan chita pale gouvènman Brezil la fè antre yo, yo wè ke gen anpil moun ki gen difikilte, moun ki te gentan gen viza nan men yo ki pat gen chans pou ke yo te vwayaje. Ebyen, nan chita pale a, nan negosye a, yo vin antann yo pou ke yo fè yon fevè avèk moun sa yo ki gen viza ki ekspire avèk moun ki fenk gen viza. Men vòl sa se pou moun ki Ayiti. Make dat sa, 10 desanm 2020 an, apati de 6 è nan apremidi, n ap ka ale nan ayewopò, depi nou gen tikè nou nan men nou, m pral ba nou non avyon talè, nou mèt poze, poze, m pral ba nou non avyon k ap fè vwayaj de Pòtoprens avèk Manaus. Nou prale byen rapid paske nouvèl la cho, paske m konnen gen anpil kontantman, gen moun ki pa t ka tann pou ke yo jwenn tip nouvèl sa. Ebyen, depi w sou chanèl Projects Prod la, ou pa gen anyen ke w ap rate, paske n ap pale kèk ti bagay sou bagay vwayaj tou, men pa bliye se yon chanèl k ap gen anpil, anpil, anpil bèl feyton sou li. Asire w ke ou pral jwenn bagay nan. Jan m te di nou an mezanmi, avyon an li rele Azul. Azul la se yon avyon k ap sòti. E konsa pakou a ye. Pakou a se vòl dirèk, pa gen bagay ou pral pase Panama pou y al mande w viza, fòk ou gen viza tranzit, fòk ou al fè anpil, anpil demach. Gade, depi 10 desanm, timoun rale kaye nou, gentan pran, make dat sa, voye l bay zanmi nou, fanmi nou, moun k ap sipòte nou, pou n te ka ale nan peyi Brezil. Ebyen, konpayi avyon k ap fè vòl dirèk de Ayiti avèk Brezil la, li rele Azul. Azul, ap gen vòl a 6 è nan apremidi nan peyi Dayiti pou rive avèk 23 zè nan peyi Brezil, nan yon eta ki gen yon vil ladan l ki se Manaus. N ap soti de Pòtoprens a 6 è, n ap rive Manaus avèk 23 zè. Epi destinasyon final la se Campinas. E pakou avyon an, m ap reba nou l, pakou avyon an de Pòtoprens, Ayiti, pou rive nan peyi Brezil, Manaus, avèk Campinas. L ap sòti nan peyi Dayiti avèk 6 è nan apremidi. l ap rive Manaus, ki se yon vil nan peyi Brezil ak 23 zè. E toujou nan Brezil la, gen yon lòt vil ki rele Campinas, se la pakou avyon an l ap fini, ebyen w ap rive nan espas 6 è, 6 è di maten, e se lè sa ke w ap rive nan peyi Brezil. M pa konnen nan ki eta ke w prale, degaje nou timoun, e fè malèt nou, degaje nou, rele zanmi nou, rele fanmi nou, moun k ap sipòte nou, depi ou te gen viza, ou te pran nan peyi lòk, ou te rive nan, pou te rive nan kowonaviris la, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen di ok, w ap fè wout pa bwa, ou dezole, ou di kèt, e ou p ap ka ale Brezil ankò, ebyen mwen pote nouvèl la ba nou, degaje nou, rele tout moun k ap sipòte nou, di yo make dat sa depi 10 desanm jiska 31 desanm, premye janvye pa ladann non, atansyon, bat pou ta gentan pran nan espas 10 antre 31, men premye janvye pa ladann, se sèlman yon espesyal pou tout moun ki gen viza ki ekspire, ki gen viza nòmal nan men yo ki pako ekspire, ebyen apati de 10 desanm w ap kapab vwayaje san okenn pwoblèm. Ou pa bezwen enkyete w, pa gen avyon ki pral fè eskal e Panama pou y ap mande w fòk ou gen viza tranzit, ou gen gwo pwoblèm, w ap monte desann, ou pako konnen kisa pou fè, ebyen Project Prod li pote koze a jan ke li ye a san ke nou menm nou pa ajoute sou li, nou pote l ba ou gade. Make dat sa timoun, nou ka wè ke m bouke paske m ta prese prese pou ke m pote nouvèl la ba nou. Make dat sa, apati de 10 desanm n ap kapab vwayaje san okenn okenn pwoblèm. Rele zanmi nou, rele fanmi nou paske m pral ale la, m pral kite nou avèk ti videyo sa oubyen fè l jwenn ti videyo a pou l te kapab konprann. Depi 10 desanm nan rive nan 6 è nan aprè midi, e w ap Pòtoprens kote w ap, y ap anbake w nan avyon an pou w ale nan peyi Brezil nan yon vil ki rele Manaus, w ap rive avèk 23 zè, e de 23 zè pou rive avèk destinasyon final la ki se Campinas, w ap rive nan espas 6 zè nan maten. Mezanmi, Pye kout pran devan apati de 10 desanm 2020 an la ap gen vwayaj dirèk dirèk pou tout moun ki gen viza ki ekspire avèk tout moun ki gen viza nòmal nan men yo w ap kapab vwayaje san pwoblèm. Nouvèl sa pou moun sèlman ki Ayiti. Sendomeng n ap vin sou ou. Se te chanèl paw la Project Prod, chanèl k ap la pou pote enfòmasyon ba ou, chanèl tou k ap la pou ba w bèl feyton. Se te yon plezi pou ke m te pataje nouvèl sa ansanm avèk ou kamarad mwen. Kidonk, n ap mete van nan vwèl nou, n ap wè nan yon lòt videyo.